Bagay lavi a ba ou, fòk ou byen sèvi avè yo. E lè lavi a ba ou yo, se pa janm o aza. Si w gen yon don, pozisyon, talan, nenpòt sa lavi a ba ou, nenpòt sa w genyen an, gen yon rezon pou sa, gen yon rezon fò w genyen l. Tanpri, rann tèt ou yon sèvis. Fè byen avè l. Motivation de marque, lubenmark19@gmail.com. Yon moun k ap travay nan yon konpayi ki pou ou, oubyen kote moun sa ap travay la, ou se manadjè, sipèvizè, moun sa se yon bon travayè. Men, sa gen dwa rive ke w pa konn vi prive l. Yon ensidan rive, ou oblije al konn kote moun sa rete, ou pral rantre pou w wè vi prive l. Lè w rive, ou sezi wè nan ki sitiyasyon ke moun sa ap viv. Se kòmsi fason l ap viv la pa reprezante estanda antrepriz ke w ap travay pou li a oubyen konpayi ke w genyen an. Olye ke w revoke moun nan, ou konn sa w ka fè? Bay moun sa yon pwomosyon, ba l yon ogmantasyon, ede l amelyore lavi l kòmsadwa, paske w nan pozisyon pou fè sa. Ou kanpe yon kote, moun nan pase, li tonbe plenyen de yon bagay ke l ta renmen reyalize. Li fè kont efò l, anyen pa janm mache pou li. Alò, se ou k tande l e ou ka ede l san ke ni li menm ak lòt moun pa konnen. Jis fè l san poze kesyon. Lavi a va di w mèsi yon jou nan fason pa l. Se pa ou k ap chèche travay e se ou ke yo ofri l paske yo panse ke w nan bezwen. Poutan ou konn yon lòt moun, ou konn entèl ki kalifye e ki nan bezwen. Ou konnen tou depi se ou ki refere l pou travay sa a, se yon garanti pou yo ba li l. Jis refere l, fè sa w dwe fè a, san poze kesyon. Nan sitiyasyon moun sa a ye a, se tèl fòm pou l ta ranpli pou l libere. Apati de sa l di w, li pa konn sa ditou. Ok, e ou gen konesans e ou ka fè l. Si w voye l nan ofis, ou konnen ke y ap koupe kou l, chaje l yon pakèt lajan jis pou inyorans li, paske l pa konnen. Fè l pou li gratis. Ou kapab, lavi a va di w mèsi nan fason pa l. Jan w wè l sanble strese, lavi a fini avè l, li irite, fache fasil, prèt pou goumen ak moun, joure toutan, akaryat. Ou konnen sa k fè sa. Ou ka sipòte l, ba l lamen, sigjere l pou l al wè yon espesyalis pou byennèt tèt li. Fè l. Lavi a gen pou ba w rekonpans ke w merite san zatann. Se pa tout aza ki aza. Fò w konprann tèt ou defwa, lavi a mete w nan yon pozisyon pou w fè ladiferans. Tanpri, wè lè sa rive, pa fè tèt di. Sa w wè w ka fè a, jan w ka ede a, jis fè l. Lavi a va rekonpanse w nan fason pa l. Motivation de marque, lubenmark19@gmail.com.